Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè espesyal. Nou deja konnen tout ti videyo m yo se videyo ki trè espesyal, ki chaje anpil bèl konsèy. Jodi a nou vin pale sou yon fenomèn ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Ok? Yon fenomèn k ap fè ray. Ok? K ap fè ray nan moman an. Ok? Yon fenomèn ki tèlman grav nan moman an. Fenomèn kidnapin nan. Dakò? Men jiskavan m kòmanse, m koube m byen ba pou m salye tout abòne m yo. Dakò? E tout moun ki poko abòne yo, tout moun ki kòmante videyo yo, tout moun ki pataje yo, m di nou mèsi anpil. Ok? Nou deja konnen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Ok, m felisite tout moun k ap ede m fè travay la, paske san nou menm travay la pa ka fèt. Ok, m di nou mèsi anpil, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Anpil love pou nou, dakò? E moun ki poko yo tou, m kwè ke aprè ou fin gade ti videyo sa a, ok, w ap abòne l, w ap pataje l. Dakò? Depi ou abòne ak chanèl la, ou gen aksè pou resevwa tout videyo m yo, pou pataje yo, pou like yo, pou kòmante yo, pou plis moun ka jwenn videyo yo. Dakò? An nou kòmanse. Mezanmi, nou deja konnen fenomèn kidnapin nan se yon bagay k ap fè ray. Ok? Se yon bagay ki vrèman danje. E se yon bagay, m ka di, ki bay tèt fè mal, ki bay tèt chaje. Mezanmi. A chak fwa ke m chita m ap panse bagay sa, se vrèman yon kout kouto, se vrèman yon doulè ki trè di. Dèfwa m konn ap gade de moun yo kidnape apre k ap temwanye, k ap di, men ki jan yo pase, men ki mizè, men ki tray yo fè yo pase. Monchè, m pa kwè gen pyès moun ki ta renmen tonbe nan sitiyasyon sa. M pa kwè gen pyès moun ki ta renmen tonbe nan sitiyasyon sa. Se yon sitiyasyon ki vrèman grav, ki vrèman di. Jounen jodi a, m vin pote kèk konsèy pou nou, pou n evite, jis pou n pa tonbe nan sistèm sa. Jodi a, m vin avèk yon kèk konsèy pou nou, pou n evite, pou n mete yo an evidans, pou nou evite, pou n pa tonbe nan sistèm kidnapin sa. Dakò? Nou pral kòmanse. Premyèman, ok? Premye konsèy m pote pou nou, pou n evite sistèm kidnapin sa, se evite renmen ansanm avèk moun sou rezo sosyo, dakò? Moun ou pa rekonèt. Jounen jodi a se yon bagay ki fè anpil ray. Se yon bagay ki vrèman, vrèman gaye sou rezo sosyo, sou Facebook. Moun nan kontre avèk moun nan, moun nan pa rekonèt moun nan, planifikasyon fèt, tout moun tonbe damou, ok? Nou yo renmen. Apre kèlke tan, tout moun, moun chache konnen moun, moun chache rekonèt moun, byen petèt, moun nan se nan yon rezo gang, nan yon rezo kidnapin l ap travay. Lè sa a, ou vin tonbe, vin mete tèt ou nan yon sitiyasyon ki vrèman grav. Evite sa. Evite renmen ansanm avèk moun sou rezo sosyo, moun ou pa rekonèt. Dakò? N ap pati pou dezyèmman. Evite pran woulib nan men moun. Evite pran woulib nan men moun. Si tout fwa ke ou te gen pou sòti, avan ou sòti ou prepare sa. Dakò? Si se ti kamyonèt la w ap pran, si se moto a w ap pran, e si se a pye w ap mache, mache a pye. Pa al pran woulib nan men moun. Yon ti woulib ou pran nan men moun sa ka deranje w. Yon ti woulib ou pran nan men moun sa ka rann ke ou soufri pou tout tan. Yon ti woulib ou pran nan men moun sa ka rann ke w ap plenyen pou tout lavi w. Evite sa. Dakò? Twazyèmman, ok, evite pwogram. Mezanmi nan tan sa, evite pwogram. Nan pwogram yo, m ka eseye konprann nan enjoy nou, nan al pran ti plezi nou, nan al pase strès. Men demen si Dye vle, nou ka al pase yon strès la fini kreye yon pwoblèm pou nou. Ok, moman sa yo evite pwogram. Dakò? Nou ap pati. Dakò? Senkyèmman, pa soti ak zanmi tout jounen. Dakò? Pa soti ak zanmi tout jounen, non. Fò n evite sa. Dakò? Sizyèmman, toujou di fanmi nou, ak ki moun nou sòti. E pa pran pòz demwazèl, pran pòz jènjan, ou sòti, ou sòti, o, manman m pa la, papa m pa la, ok, se wè, wè ou sòti, non. Avize yo, di yo, manman m pa la, oubyen papa m sòti avèk entèl. Din fwa ke yo pa wè ou, lè sa, y ap chache wè entèl paske yo konnen ke se ansanm avèk entèl ou sòti. Se trè bèl. Ok? N ap pati pou sizyèmman, dakò? Evite fè kont ansanm avèk moun. Evite nan pwoblèm avèk moun. Dèfwa ou ka rive yon kote la, gon bagay ki ka rann ou, ou nan pwoblèm avèk yon moun. Vire do ale, ou pa nan pwoblèm. Paske yon ti kont, yon ti pwoblèm ou gen ansanm avèk yon moun, sa konn vin rann ke ka gon plan k moute pou ou. Ka gon ka kidnapin ki fèt pou ou. Dakò? Evite sa yo. Dakò? Uityèmman, evite distrè nan telefòn lè ou nan lari. Mezanmi, bagay telefòn sa a, se yon bagay ki bay anpil pwoblèm, anpil, anpil, anpil pwoblèm. Gen moun la, depi yo nan lari la, yon telefòn nan zòrèy yo la, yo distrè, yo pa bezwen konnen si machin ap vin dèyè yo, ok, kisa k genyen, si gen yon kouri, si gen gaz k ap lage, si gen kay k ap boule, yo pa konn anyen. Sèlman yo nan telefòn nan, y ap distrè yo, y ap amize yo. M ka eseye konprann, telefòn nan se yon mwayen de distraksyon vrèman, men lè w nan lari, evite sa, dakò? Evite distrè nan telefòn lè ou nan lari, dakò? Zanmi m yo. N ap pati, nevyèmman, ok? Evite depoze gwo kantite lajan labank. Ok? Evite depoze gwo kantite lajan labank. Paske sa gen anpil konsekans ladan. Dakò? Dizyèmman, si n ap kondwi, ok? Si nou sou machin nou n ap kondwi, toujou ap kontwole retwovizè nou. Dakò? Nou deja konnen ke tout machin gen 2 retwovizè. E se yonn nan bagay m konseye yon moun ke si tout fwa ou gen yon machin li pa gen retwovizè, m konseye w mete retwovizè nan machin ou. Dakò? Toujou kontwole 2 retwovizè machin ou pou w wè kisa k ap vini dèyè w. Dakò? Pou w ka gen kontwòl sa k ap vini dèyè w. Dakò? N ap pati. Onzyèmman, toujou kenbe machin ou pwòp. Toujou kenbe machin ou nòmal. Lè m di w sa, toujou fè sèvis nan machin ou, asire ke machin ou an sante. Dakò? Asire ke machin ou gen gaz, paske gen de sitiyasyon ou konn, ki konn prezante devan ou, se kouri ou kouri machin nan, se gaz ou lage. Men si tout fwa machin ou pa an sante, dakò? Lè pou ta, tout w ap fòse, tout w ap fòse machin nan di li p ap fè wonn pa. Oubyen gloup, gen de sitiyasyon ki vrèman grav pou ta echape kò w, se menm kote a machin nan fè klop, gaz ou fini. Lè sa toujou, kontwole machin ou, lwil machin ou, dakò? Kontwole kijan dlo machin nan ye, fè tout ti tchèk ou nan machin ou avan w soti, dakò? N ap pati. Douzyèmman, ok, pa rete nan lari ta. Ok, pa rete nan lari lannwit. Di fwa ke ou konnen ke ou gen yon aktivite ou pral regle, ou fè sa pi bonè. Tout fwa ou soti pi bonè, ou regle sa ou bezwen regle a, ou antre lakay ou pi bonè. Dakò? Paske se mèt kò ki veye kò. Dakò? Jan sistèm nan ye la, jan sitiyasyon yo prezante la, ou pa dwe rete nan lari lannwit. Non! Gen moun ki i mèt lè li a li nan lari. Non, evite sa mezanmi. Dakò? N ap pati mezanmi. Direkteman, n ap pati pou 13. Evite tout moto, tout machin k ap pase bò lakay ou. Dakò? Kontwole tout moto k ap pase bò machin ou. Si tout fwa ou nan machin ou, dakò? Gen kèk moto k ap vini, kontwole moto sa yo. Dakò? Kontwole yo pou w wè ki direksyon y ap pran. Kontwole yo pou w wè ki sa y ap fè. Dakò? N ap pati pou 14 la. Dakò? Evite mache ak bagay ki enpòtan sou ou. Evite mache ak bagay ki enpòtan sou ou. Tankou gwo telefòn. Dakò? Tablèt. Bijou. Lè m pale nou de bijou nou konnen sa yo. Chèn. Goumèt. Zanno. Ok? Gwo mont. Nou konn tout bagay sa yo. Bag. Ok? Lè n ap soti, lè n ap pral nan lari, evite mache ansanm avèk sa yo silvouplè. Dakò? Evite sa. Li vrèman enpòtan. Dakò? N ap pati. E n ap pati pou kenzyèmman. Dakò? Pa rakonte moun biznis ou. Biznis ou rete pèsonèl avè w. Gen de biznis ou rakonte yon moun, dèfwa moun nan al mare konplo pou ou. Moun nan al konnen, al fè konnen ke ou gen kòb. Dakò? Ou gen ti biznis ou ap regle, regle sa antre ou menm ak fanmiy ou. Dakò? Pa rakonte moun biznis ou, dakò? N ap pati. Sèzyèmman, si nou remake yon moto oubyen yon machin ap swiv nou, ok? Si nou remake yon moto oubyen yon machin ap swiv nou, antre nan komisarya ki pi pre nou an. Dakò? Antre nan komisarya ki pi pre nou an, se sèl mwayen de prekosyon. Dakò? N ap pati. 17. Evite dòmi anba limyè. Evite dòmi anba limyè. Gen moun ki toujou di, a non, m pa ka dòmi anba, nan fè nwa, bagay sa. Men se yon gwo danje li ye mezanmi. Lè w ap dòmi, limyè limen, ou pa konn anyen, gen petèt gen moun k ap ba w kontwòl, ou pa ka konnen sa. Dakò? Evite dòmi anba limyè, silvouplè. Dakò? N ap pati. 18. Toujou prè pou pote sekou avèk vwazen w lan. Dakò? Toujou prè pou pote sekou avèk vwazen w lan. Lè vwazen w lan nan difikilte, lè w tande vwazen w lan bay yon kri trè fò, lè w tande vwazen w lan nan yon pwoblèm, pote l sekou. Paske se lavi nou tout ki an danje. Dakò? Paske se lavi nou tout ki an danje. Paske si nou pa fè sa, se nou tout k ap peri. Dakò? Si nou pa fè sa, se nou tout k ap viktim. Jounen jodi a, se tout ti konsèy sa yo m te pote pou nou. Nou konnen ke mwen se zanmi nou, Ton Will, papa bon kè nèg konsèy la. Paske, jounen jodi a, mwen menm m pa ta renmen pyès nan nou viktim. M pa ta vle pyès nan nou viktim. Paske nou se zanmi m, nou se fan mwen, nou se frè m, nou se sè m. Dakò? Paske sa vrèman di, sa vrèman dwòl, sa vrèman dezagreyab. Dakò? E se sa vrèman touchan. On moun fòk se pa, fòk se pa kè ou genyen, fòk se pa moun ou ye. Pou pa ta santi sa fè ou mal lè w tande on moun ap esplike kijan l sot pase nan fenomèn sa. Kote y ap mande moun nan 50 mil dola ameriken, 500 mil dola ameriken. Kote y ap mande moun nan dè milyon ameriken. Ok? Dirèkteman dèfwa moun nan li menm menm manje l pa ka manje. Gen moun yo k ap yo kidnape y ap mande dè kòb ameriken, dèfwa moun nan menm konnen l pa konn kòb ki rele lajan ameriken an. Mezanmi fò nou fè trè atansyon. Dèfwa nou konn tonbe nan sitiyasyon sa yo, se nou menm ki rann nou tonbe nan yo. Ok? Jounen jodi a m vin pale ansanm avèk nou. Pran prekosyon yo, dakò? Prekosyon pa kapon. Men dirèkteman ke w ap evite, ok, w ap pwoteje lavi w. W ap bat pou pa tonbe anba e malveyan sa yo. W ap bat pou pa tonbe anba kriminèl sa yo. Paske yo vrèman danje. Dakò? M kwè ke n ap eseye konprann mwen. Ok? Paske mwen menm, tout ti konsèy mwen yo se ti konsèy espesyal. Se ti konsèy m prepare pou nou. Se ti konsèy m fè rechèch pou nou. Dakò? M pa sèlman gade de YouTube non. Jisteman, mwen menm, m reyaji de konsyans. Dakò? Vrèman m nan YouTube. Ok? Men pandan se tan sa m ap fè a, se yon bagay espesyal. Se yon bagay ki pou pwoteje lavi nou, lavi fanmi mwen, lavi zanmi mwen, lavi tout moun. Ok? Paske sa vrèman di. Gen de fi k ap esplike sitiyasyon sa yo pase anba men kidnapin yo. Se trè di. Ok? Yo fè kadejak sou yo. Yo maltrete yo. Ok? Ba yo kou. On pakèt move bagay. Mesye yo menm on pakèt de bagay. M ap gade on pakèt bagay jan jan on seri moun ap esplike jan yo fè yo pase mizè. Gen moun yo boule men yo, gen moun yo maltrete yo, ba yo kou. Ok? Se trè vrèman grav, vrèman di. Jounen jodi a m vin esplike nou mezanmi, m vin chita pale ansanm avèk nou, m vin fè ti videyo sa, ti videyo sa espesyal. Dakò? M swete ke nou pran sa an chaj. Tout ti konsèy m pote pou nou yo pran yo an chaj. Paske Y ap sèvi nou, y ap sèvi zanmi nou, y ap sèvi vwazen nou, y ap sèvi tout fanmi nou, tout yon popilasyon. Ok? Paske yo toujou di ke ansanm nou fò. Paske mwen menm se jès sa m ap fè la. Nou renmen m, mwen menm m renmen nou tou. Paske fò m ban nou love la, menm jan n ap ban m love la tou. Fòk mwen ede nou panse. Fòk mwen ede nou fè de bagay serye. Tout fwa ke nou tonbe nan pwoblèm, li pa pote m byen, li pa fè m byen. Dakò? Mezanmi pran konsèy yo an aplikasyon, mete yo sou tab, ok, pou n konprann yo. Ok? Dirèkteman nou deja konnen ke mwen se nèg konsèy la. Ok? Nèg ki renmen nou anpil la. Nèg k ap travay pou nou an. Dakò? E m konnen ki nou menm nou renmen m tou. N ap travay pou mwen. N ap ede m fè travay la avanse. Mèsi, one love pou nou. Dakò? Nou deja konnen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Apre w fin gade ti videyo sa a, m kwè ke si w potko abòne, ou pral abòne l. Si w te gentan abòne, ou pral pataje l nan plizyè gwoup. Pou anpil moun ka jwenn konsèy la. Pou anpil moun ka fè pridans avèk lavi yo. Dèfwa yo konn panse ke yon ti plezi p ap ba yo pwoblèm. Epi ti plezi a li menm li mete yo nan tèt chaje. Ti plezi a mete yo nan depanse 50 milyon, nan 20 milyon, nan pran kout baton, nan fè kadejak sou yo. Dakò? Men m kwè lè w fè sa, lè w pataje l, ou sove lavi yo, ou epanye lavi yo. Dakò? Mwen swete ke apre w fin pataje videyo a, lè fini ou kite yon ti kòmantè pou w ka di m kijan ou santi travay la. Dakò? E m di mèsi avè tout moun ki fè sa yo deja, ki kite ti kòmantè a, sa fè m byen anpil. Epi pa bliye ou ban m ti like la. Dakò? Men nou deja konnen l deja. Mèsi anpil, mèsi anpil zanmi m yo. Nou deja konnen se Ton Will papa bon kè, nèg konsèy la. Ok, babay!